Manti, e pa pitit la, e pa Nadège ki vin lakay mwen ki fè m sa, pitit. Ret nan chanm ou an, pitit. Ret ou moute nan entènèt la, achte yon tikè pou mwen. Oh oh. Wi alo Nadège! Bat chen an tann mèt li tande Nadège, tonnè kraze m Nadège, m pral benyen kounya la, m pral moutre w m pral achte, mwen gran fanm nan Nadège, m pral nan èpòt la la kounya m pral fè w ban m yon tikè first class, m pral debake lakay ou. Ou konn depi madan Jak di yon bagay l ap fè l! Depi madan Jak anraje l ap fè l Nadège! Mwen menm? Ki moun sa? Ou fèmen telefòn sou gran fanm, kou m rive lakay ou a cheri. Ou wè kote m konnen w ye a la cheri, m pral debake nan peyi kote w ye a cheri, m pral fout ou 3 kalòt Nadège. Mwen menm, mwen pral byen. Jacqueline! Manman w pa la tande pitit, si w ta tande Celimène la ap antre anndan kay la, depi w wè li pran sant pafen foudang li konn met sou li a, pa kite l antre anndan kay la pou mwen tande granmoun ou pa la. Èske w tande sa m di a pitit? M espere w tande sa m di a men w ap close dyòl ou pa vle reponn. M pa la tande granmoun ou pa la pitit, pa fè dezòd nan kay la pitit. Manman w pral fè zen, manman w pral debake al fè zen ka yon moun pitit. Zen m pral fè mwen menm. Debake ak tout malèt mwen m pa konn konbyen jou zen ap dire. Oh kite li douvan se m apèl. Mwen men Nadège m konn pè moun. Madan Jak sa ap vin la cheri lap jwenn ansanm avèk mwen oh. Haïti sak pase? Mwen cheri. Nadège la isi a. Nadège men mwen wi Nadège men mwen Nadège. Oh apa w debake lakay mwen vre. Lakay ou Nadège, sa w pa di a pa m debake nan chapèl makak ou a Nadège, w ap vin di m debake lakay ou, sa se yon kay li ye, ou wè se yon ajoupa w genyen Nadège, m pa di w konsa depi w leve men w sou pitit mwen, pitit se zen federal m ap fè avè w, Nadège m ka chire w pak an pak la wi Nadège. Madan Jak pitit se te yon jwèt m t al fè a Jacqueline, m pa t bay Jacqueline kou vre non. Pa di m la, ou pa t bay Jacqueline kou, epi po l filange konsa. Ah madan Jak pitit. Madan Jak pitit kisa Nadège? Pitit se ansyen makomè m ou ye. Ah! Ansyen makomè, Nadège, depi kilè m te konn kale ti bèt volaj konsa m ta baw bati? Antoulèka madan Jak pitit antre nan kay la non. Ah! Antre anndan ajoupa w la Nadège, apa w ap mande m revè malpwòpte, bon e kè m genyen m kanpe devan pòt la Nadège, gade ravèt k ap vole anndan w kay, gade pinèz, ou bezwen m pran pinèz debake Nouyòk ansanm avèk li Nadège, pran son mete l nan son tande Nadège ou va fè a festila nan son w. Sanble Nadège sezi, m pral achte te vèvenn pou ou tande salòp, gad figi Nadège. Madan Jak konn yon bagay, fout ou deyò lakay mwen. Ah! Men Nadège mande, Nadège! Apa w mande Nadège, Nadège men po do m, si w gen grenn nan mouda w Nadège vin pran po do m fout mwen deyò anndan ajoupa w la Nadège. E travay m te wè w pa t gen pou te fè a devan Nadège. M pral voye w mache an fè kounya Nadège, m pral fè w achte yon ti chèz ba, yon ti sak farin, yon ti sak siman pou w fout yo atè a pou bay devan travay pou fè Nadège. Haïti sak pa.